Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote ke nou ye nan kat kwen mond lan, nou salye w. Si se maten w ap gade videyo a, mwen di w bonjou. Si se aprè midi, mwen di w bonswa. E mwen pap sispann remèsye chak grenn zanmi nou yo ki toujou ap ede nou avanse ansanm avèk travay la, ki toujou la de jou an jou, k ap pataje videyo yo, k ap pataje tout sa ke nou poste sou chanèl la, ki enpòtan pou tout Ayisyen ki nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, jodi a, mwen di nou yon gran mèsi e yon gwo kout chapo devan nou. Mwen santi m rejwi a chak fwa ke mwen wè ke nou gade videyo yo epi nou kite yon like. Sa fè kè m kontan. Lè nou kite yon kòmantè, nou di men sa ke nou renmen, sa ankouraje m plis pou m kapab travay pou nou. Ebyen zanmi m yo, nou pap fè twòp pale, n ap sèlman antre nan mesaj ke nou pote pou ou jodi a. Ebyen, nou tout, nou te konnen tout Ayisyen k ap viv swa Repiblik Dominikèn, swa k ap viv Ayiti, ou ankò swa k ap viv Etazini, Brezil, Chili, kèlkeswa kote ke w ap viv, nou te deja konnen ke Repiblik Dominikèn ansanm avèk gouvènman Repiblik Dominikèn ansanm avèk imigrasyon te mete tèt ansanm pou yo te mete tout Ayisyen deyò nan peyi a. Tout Ayisyen ki ilegal yo, yo te gentan kòmanse mete imigrasyon nan lari a pou depòte tout Ayisyen ki pa gen papye. Ebyen, la ONU te rele yo nan yon rankont semèn pase a. Aprè tout sa ki te tonbe, la ONU te di fòk yo bay pitit tè a, fòk yo bay pitit tè a dabò e ki fèt nan tè a papye, e fòk yo kreye yon fason pou chak Ayisyen k ap viv nan tè a, paske chak peyi genyen imigran, gen moun ki ilegal. Sa vle di se ou menm ki pou kreye yon fason pou yo anpeche Ayisyen yo antre. Men si yo deja la, yo oblije pran ka yo. Yo pa oblije ap depòte yo tankou bèt konsa. Yo oblije respekte pèsonalite yo. Ebyen, aprè rankont sa a, yo te arive kanpe imigrasyon jiska nouvèl òd. Ebyen, aprè tout sa ki te fin pase, ebyen, gen yon gwoup òganizasyon nan plizyè òganizasyon nan yon pwovens ki rele Mao, otreman di Valverde, ebyen, yo te leve kanpe dimanch 27 septanm 2020 an. Yo leve kanpe, yo di ke yo pa bezwen Ayisyen nan tè a, yo pa bezwen Ayisyen ilegal nan tè a. Ou menm k ap tande mesaj sa, kisa sa vle di pou ou? Yo pa bezwen Ayisyen ilegal nan tè a. Ou menm ki ilegal, chache ranje koze w. Ok? Yo tèlman eksite, yo tèlman fè manifestasyon an, yo tèlman pale de Ayisyen nan jou sa a pou yo pwouve ke yo pa bezwen Ayisyen ki nan tè a ilegalman. Yo di ke e avoka ki te mouri a, yo menm di ke se Ayisyen ki ilegal yo, se Ayisyen ki koz plizyè krim sou fwontyè Repiblik Dominikèn avèk Ayiti a. Se yo menm ki koz. Ebyen, nou menm k ap pase anba raje pou nou vini nan Repiblik Dominikèn, m ap di nou, fè anpil prekosyon. Se vre, peyi nou Ayiti pa ofri nou anyen. Dirijan nou yo pa panse vrèman pou nou. Ebyen nou menm, a chak desizyon ke n ap pran, fè yon ti refleksyon. Paske Dominiken yo pa respekte Ayisyen vre. Ou mèt wè yo fè pòz yo zanmi w, se manti, yo pa zanmi w vre. M ankouraje w, Ou menm ki poko, ou menm ki gen paspò, ou menm ki poko gen paspò, ou menm ki deja nan tè a k ap travay, enben, n ap ankouraje ou rejwenn yon ajans pou kapab mete viza a. Ou menm ki nan tè a, nou kapab refere w ansanm avèk ajans yo ki toujou la pou ede w rejwenn viza a, viza a pou kapab legal nan tè a. Ok? Sou premye videyo ke nou te lage yo, ou kapab wè ke nou te ba w des enfòmasyon kote ke w ap kapab ale ou menm ki bezwen rezidans pou kapab renouvle e kat permiso de trabajo a, ou menm, ou kapab fè sa. M ankouraje nou, chache ranje koze nou. Se vre peyi nou pa bon, men m ap ankouraje nou, pa kite Dominiken ranse ansanm avèk nou. Pa kite Dominiken jwe ansanm avèk figi nou. Pa bliye ke nou se yon pèp nwa, nou se premye pèp nwa ki endepandan. Nou ede anpil peyi pran endepandans. Se pa nou menm ki lakoz, men se gouvènman nou. Se peyi, se moun k ap dirije nou yo ki lakoz. Frè m ak sè m yo, m ap ankouraje nou pou nou fè anpil pridans, nou menm ki nan Repiblik Dominikèn. Konnen kiyès ke n ap zanmi, konnen ki frekantasyon ke n ap fè pandan ke nou nan tè a. Pou nou kapab pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou nan tè a. Paske nou deja nan tè a, nou pa lakay nou. Nou wè ke yo soulve kont nou plizyè fwa. Si se pa t Bondye, nou pa t ap kapab reziste. Paske nou pa lakay nou. M ap ankouraje nou chak pou nou fè paspò nou e pou nou degaje nou mete yon viza, nou menm ki nan tè a ki ap travay. Epi tou, m ap ankouraje nou tou nou menm ki nan konstriksyon, nou menm ki ap redi, nou menm ki vin chache lavi, swa ki ap travay nan jaden, nan kanp. M ap ankouraje nou, menm ke n ap travay nan konstriksyon, menm ke n ap travay nan kanp, men eseye pa mache sal nan Sendomeng, pa mache sal, pou yo sispann devilge nou, pou yo sispann jwe ansanm avèk pèsonalite nou. Nou se Ayisyen, sa pa vle di ke nou se yon pèp ki sal. Konpòte nou yon fason ki nòmal. Lè n ap sot travay, pa sot travay ansanm avèk menm rad nou t ap travay la. Nou pral travay, pa mete sandal nan pye nou pou n al travay. Abiye nou konfòmeman. Sispann mache an gwoup, sispann fè bri nan lari a. Deja nou nan tè a, yo pa renmen nou. Men nou konnen nou vin chache lavi. Konpòte nou yon fason pou nou kapab, pou yo kapab respekte nou. Lòske nou pwòp, yo respekte nou. Sispann mache sal. Pa mache sal. Pa mache ansanm avèk rad travay sou nou. Mete frechè sou nou. Ok? Pou yo kapab wè ke sa yo te panse de Ayisyen an, se pa sa yo wè. Ok? Alò mwen santi m kontan pou m te kapab ansanm avèk ou. Ou menm ki poko fè sa, ou menm ki rive sou chanèl la pou la premyè fwa, pa bliye kite yon like pou nou. Kite yon kamyon like, kite kòmantè pou kapab fè nou santi kisa ke ou bezwen, epi nou la pou nou pote l pou ou. Ok? Nou la pou n sèvi w. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Envite yon zanmi, yon fanmi abòne ansanm avèk chanèl la. Lè sa a, w ap ankouraje nou pou nou kapab kontinye travay pou nou. Ke Bondye beni nou. Pa bliye, tè a gen pou l pase, lajan gen pou l pase, men pa bliye retou Kris la. Ke Bondye beni nou.